Pa gen anyen ki fèt kòm avanse, se diminye tout bagay ap diminye jiskaprezan nou di nou menm anndan peyi a, lajenès, nou p ap dakò pou yo ipoteke avni nou pou grenn manje, nou pa dakò pou yo ipoteke lavi nou pou 5 goud 10 goud. Nou menm nou di, mouvman jenès an aksyon, nou mete pye n nan lari a pou n di moun yo nou pa vle gouvènman sa. Paske se nou k ap soufri, se nou k ap mouri, se nou k nan prizon nan komin lakay nou, nou pa dakò l. Paske jodi a nou pa ka pran plezi, jodi a nou pa ka viv. Nèg sa yo panse peyi a se pou yo l ye, e nou menm n ap batay pou mesye sa yo kapab ale paske nou pa bezwen yo, yo pa bay rezilta e pou n negosye avèk moun nou vle anndan peyi a pou n ka met sekirite pou madan Sara, pou doktè, pou tout moun kapab viv byen anndan peyi a. Viv Ayiti! Nou mouri deja, nou pa ka pè lanmò ankò. Jodi a li lè li tan pou lajenès reveye yo, pou nou fè yon batay, yon batay pou sa k ap vin demen yo. Se pa yon batay pou mwen menm sèlman. Jodi a se diplòm, se sètifika w ap dòmi devan pòt kay ou. Jodi a, batay la se pou lajenès, se pou moun k ap vin demen yo.